Bonjou Telfort, bonjou tout moun sou panèl la, bonjou tout moun k ap koute nou. E nou la, n ap gade, se yon plezi pou nou ansanm maten an. Bon, antouka, plezi a pataje, nou kontan rejwenn ou, nou konnen ou pa gen tan ditou, ba yo anpil, anpil, anpil nan men w, men nou di w mèsi paske ou ban nou ti tan sa pou maten an la. Kesyon yo anpil, ou menm kòm lidè politik, gon syanm ou ap gade aktyalite a, w ap gade sa k ap pase yo, ou se yon aktè ki trè trè enpòtan jodi a sou le tèren, nan sa ki konsène peyi a. Gen ti tan ke nou pa pale, plis de yon mwa, kijan ou gade sa k ap pase yo la, jist avan ke nou rantre nan Nasyonzini, ti rekil sa ke w pran tou piti la w ap gade a distans, kijan w gade, ki evalyasyon w fè? Bon, mwen, jan m te toujou di l, menm avan ke Ameriken enpoze mesye sa yo sou pouvwa a, se ke yo pa pral okenn kote. Paske pa gen plan, e nèg yo pa vin fè anyen pou retire peyi a nan sa l ye. Ou pral wè lekòl pral ouvè la, timoun tout kote, toupatou, e paran tèt yo cho. Timoun pa gen liv, timoun, lekòl pa gen ban, lekòl pa gen, m ap pale w bagay baz pou tout timoun ta gen plim, bagay sa yo pa genyen. Bon, m tande Leta di ke yo ta pral bay yon èd pou 7 depatman, e de fason, m pa konn kòman yo fè l, yo deside se 7 depatman y ap ede, epi 3 lòt, e y ap lage yo, yo p ap ede yo. E donk mwen di w jiskaprezan rantre dè klas la, li pa evidan, pa gen moun ki konnen si kijan l ap fèt vre, si moun yo ap kab voye yo lekòl, e mizè a toujou kontinye menm jan, e lavi chè toujou kontinye menm jan, ensekirite olye l ta bese l ap ogmante. Donk, e tout moun sou blòf, e nèg yo pa t gen plan. Blan an nan awogans li, nan endesans li, li enpoze yon solisyon ke l konnen ki pa t yon solisyon. E kounye a nou kote n ye jodi a. Bon, se la nou ye. Blan li enpoze nou sa, men se li ke nou genyen. Kesyon daktyalite, Senatè Guy Philippe, semèn sa a ou te chofe sou le tèren nan aktyalite politik la, egalman diplomatik, avèk ekip, alò, reprezantan, gen plizyè misyon, gen plizyè delegasyon. Bò kote Premye Minis Garry Conille ki te gentan moute li menm nan l'ONU, ki t ale Lèzetazini Damerik, se te delegasyon pa l ke l te moute. Nou wè tout diskòdans ke sa genyen. Bò kote Konsèy prezidansyèl la, pou li menm, bò kote Konsèy prezidansyèl la, Leslie Voltaire, nou wè avèk vizit William Ruto sou le tèren isi a, ann Ayiti, Leslie Voltaire te pran yon ti woulib la ki mennen l anwo a, sa te fè bon pale anpil, jiskaske w vin genyen Edgar Leblanc ki li menm pa t jwenn benediksyon oubyen sekirite bò kote Depatman Deta jiska la dènyè minit, yo ta pral revize kesyon sa a ki pèmèt te gen tout skandal sa yo ki mennen nou a diskou prezidan Konsèy prezidansyèl la Edgar Leblanc nan l'ONU sou tribin Nasyonzini. Kijan w gade tout remou daktyalite sa yo? Kisa w konprann? Bon, yon peyi pou wè gen 4 delegasyon k prale, pou Garry Conille, minis afè etranjè, ti chinwa, Leslie Voltaire, epi prezidan Leblanc. 4 delegasyon, yo chak granmoun tèt yo, yo pa gen yon plan ansanm, yo chak fè sa yo vle. Bon, ou wè. Bagay la lèd anpil. Pou Ayiti depanse. Ou wè konbyen kòb yon ti peyi pòv tankou Ayiti depanse pou l voye tout moun sa yo, tout chat sa yo lòt bò a, e sou frè de la Repiblik. Donk, m te wè yo, m te tande tout sa k t ap pale, m te tande diskou prezidan Edgar Leblanc, e m di ke se yon diskou ki bon, e sa l di yo se vre, byen ke diskou a manke, m pa tande l pale de kesyon jan Ayisyen ap pase mizè an Repiblik Dominikèn, men sa ki etone mwen, se ke pandan ke prezidan ap fè bèl diskou sa a, pale de Desalin, de Ayiti, de istwa nou. Blan sa yo, nan menm sektè sa yo. Bon, m ta swete ke se yon, li pran konsyans, li wè sa k fèt la, li wè kote li al pa t dwe la, li wè ke li pa gen lejitimite, e an fen de kont, kòm li fin granmoun, li gen 75 an, ti rès la, epi l pral bay pèp la. Mwen espere ke se pa pawòl sèlman, paske se pa premye fwa nan listwa ke yo soulve kesyon dèt, kesyon restitisyon. E bon, sonje dènyèman la, prezidan Aristide te soulve l, men le pli souvan, Ayisyen fè bagay sa yo pou kesyon, se demach politik, politik nèt. Ou panse li just rete nan yon kad demach politik? Wi, demach politik, pa gen anyen k fèt, nèg yo pa gen okenn etap. Èske nèg, ok, ki kabinè k ap defann Ayiti? Ki kote n pot plent deja? Sou kisa n ap baze? Kisa yo fè pou vrèman vre Lafrans remèt nou lajan apa de pale, pale, pale? Men fòk nou gen yon ekip k ap fè travay teknik nan, travay legal la, kote yo? Poukisa yo pa di nasyon yo ki kabinè k ap defann nou, ki avoka ki la? Donk mwen panse ke nèg fòk nèg yo sispann pale voye monte, kòmanse fè ak. Si w renmen Ayiti vre, si w fyè de istwa Ayiti a, montre w se yon vrè Ayisyen. Jodi a, m panse ke prezidan an se pou n pran l o mo e fò n ba l presyon pou l aprann konpòte l kòm yon vrè chèf leta ayisyen, si toutfwa li ta anvi fè l. Men jiskaprezan m ap di w li pa diferan de sa lòt nèg yo konn fè pou mwen. Toutotan m pa wè, m pa tande, men ki kabinè, men ki avoka, men ki etap ki pran nan demach pou yo remèt nou lajan. E se yon bagay ki ase senp pou yo remèt nou lajan. Gade, apa yo te fòse Lalmay dedomaje Izrayèl an 1953. Almay dedomaje l pou la Shoah, pou Shoah. Wi, wi, Almay. Almay dedomaje l. Nou menm, nou fè plis ke 3 syèk move trètman. A yo pa kab dedomaje n tou? Pa gen reparasyon pou sa yo? Restitisyon an se youn, reparasyon an se yon lòt. La, senatè. E fòk nou fè l trè byen. Fòk nou gen moun ki konn lwa entènasyonal. Dayè, depi 2001, me 2001, la lwa Taubira la an Frans ki rekonèt la traite et l'esclavage comme crime contre l'humanité. Donk fòk nou baze sou sa yo, sou baz legal ke n genyen yo, pou n prezante ka a nan entènasyonal la, pou n prezante l nan tribinal, pou n prezante, pou n genyen, n ap genyen. Men fòk se pa voye monte, fè chèlbè, fè bagay, n ap pale l mal la, epi nan lòt men an, n ap pran lòd nan men l, y ap anvayi nou, n ap pale de Desalin, de souverènte nasyonal, de sa nou, paj nou te ekri nan listwa, pandan se tan n ap envite blan vin antre, menm dominiken, kounye a gen foli pou yo ta rantre ann Ayiti. Alò, la, sou dèt de lendepandans lan, la, lè w ap gade konpòteman Lafrans e menm nan kesyon edikasyon nou, jodi a, nou tout ap dakò, moun k ap tande w la maten ap dakò ke Lafrans kontwole edikasyon peyi a. E gen minis menm edikasyon ki temwanye sou kesyon sa a. Gen yon ansanm de desizyon pou yo ta kapab pran, chak fwa pou yo pran l, ebyen, anbasad Lafrans kanpe anfas yo. Lè w gade dènye sa k pase yo la sou menm rejim sa a, konsèy prezidansyèl la, lanbasadè fransè debake nan katye jeneral lame a, nou wè ki sa k te pase, se ochan, se lòt bagay. Ou ta kab di tèt ou, èske veritableman moun sa yo, èske gon bagay ki ka fèt pou n ta jwenn dèt de lendepandans sa a avèk ekip sa a, jan se menm moun sa yo, anbasadè Lafrans, Kanada e Lèzetazini Damerik ki mete tèt ansanm, ki akouche pouvwa a? Bon, premyèman, m sezi w di m anbasadè de Frans la, m te konn anbasadè ameriken an te konn fè l, m pa t konnen anbasadè fransè a ak peyi sa yo te fè l tou nan. Kòman yon anbasadè fè ap rive rantre nan biwo e pase lòd, pase enstriksyon nan biwo yon kòmandan an chèf lame, lapolis, DCPJ, menm prezidan y ap bay lòd. Nan sa, konstitisyon nan klè wi. Lè otorite wo nivo sa yo nan peyi a ap konplote, fè konfyolo avèk anbasadè peyi etranje, se krim wot trayizon. Se paske yo toujou ap griyen dan avèk nèg yo. Nèg yo fè sa yo vle, sosyete a dakò, sosyete a aksepte, se blan k ap enpoze. Caricom, nenpòt ti pwoblèm la, w ap wè yo rele Caricom vini. Pandan y ap pale de Desalin, y ap fè bèl diskou, men depi w wè yo gen yon ti batay antre yo pou vòlè, pou koripsyon, se Caricom ki vin la pou vin di ti mesye kanpe la otan, oubyen anbasad amerikèn. Bon, nòmalman, lè w gen yon peyi serye, lè w gen yon gouvènman serye, yon gouvènman ki renmen Ayiti, èske nèg yo pa konnen yon jou y ap jije yo pou krim wot trayizon? E m ta swete ke Ayisyen pa janm bliye sa, jèn Ayisyen k ap fè politik, k ap monte. Si jenerasyon pa m nan pa gentan fè l, m ta mande pou lòt jenerasyon k ap vini an asire l ke trèt sa yo, nou trase yon egzanp sou yo. Se sèl jan ke lòt k ap vini yo p ap janm fè erè sa ankò. Fòk gen yon egzanp ki trase sou ti machann peyi sa yo, ti vòlè sa yo, ti tchoul sa yo. Bon, egzanp lan pou l trase, sa mande yon Leta ki fò, e la, nou nan yon demagoji total ou santi diskòdans. Pa bliye n ap pale la de konsèy prezidansyèl la, la nou ladan l, ki genyen ladan li, jodi a, anpil pwoblèm avèk eskandal BNC a, koripsyon, e k ap mennen nou 7 oktòb. 7 oktòb se pral dat pou ke ta gen yon nouvo prezidan nan kad prezidans tounant lan. Ki mennen nou la, èske Edgar Leblanc ap rete nan tèt konsèy la? Èske l ap kontinye? Pou la plupart des autres conseillers, yo klè, yo gen pozisyon pa yo sou kesyon sa a. E batay antre konsèy prezidansyèl la e la primati, li vizib sou sa k sot pase la nan l'ONU. Paske ou wè demagoji k sot pase antre konsèy prezidansyèl la e la primati. Jodi a, lè pouvwa a rive nan nivo sa a, senatè Guy Philippe, lè pouvwa a rive nan nivo sa a, batay primati, batay konsèy prezidansyèl, e sitiyasyon an an degrengolad, ou panse n ka gen espwa? Ki kote n ka rive menm nan sitiyasyon ke n ye? Kote sa ka mennen nou? Paske la, bagay la, kòmsi ou vle konprann gen yon eksplozyon ki ka fèt nan mitan pèp la e nan mitan moun sa yo ki swadizan di y ap dirije peyi a. Ban m ba w Telfort, gen espwa. Gen anpil espwa, gen gwo espwa. E m kwè nan peyi a, m kwè nan avni nou. Ban nou espwa. Se vre bagay yo lèd, bagay yo rèd. Men ann antann nou, ki diferans ou panse l ap ye lè Edgar Leblanc prezidan oubyen Smith Augustin ranplase l? Tout nèg yo se menm yo ye, pa bay tèt nou manti, tout nèg yo se menm. Gwo skandal koripsyon. ki souke bagay sa yo. 3 nèg ke nèg BMC, oubyen m bliye bank nan, akize yo. Nan tout peyi serye, nèg sa yo t ap rale kò yo pou pèmèt lajistis fè travay yo, wi. Èske w janm tande Edgar Leblanc pale sou bagay sa a? Oubyen pran yon desizyon, apa de apiye menm nèg sa yo, o présomption d'innocence? Yo pa di yo pa ka inosan, non. Men bagay la tèlman rive nan yon stad, fòk yo te rale kò yo. Bay peyi a chans. Bay lajistis chans pou l fè travay li. Men yo p ap fè l. Donk pa panse gen yon diferans ki si Edgar Leblanc prezidan, oubyen Smith Augustin, oubyen Gérald Gilles, oubyen yon lòt. Tout se menm, tout gen menm mèt, tout se menm patwon an ki mete yo, yo pa vin travay pou Ayiti, yo vin travay pou patwon yo. Donk mwen di w gen espwa paske m konnen. Alò, se la, bon, maten an se yon dyalòg n ap fè, ou di n gen espwa kounye a la. Nan deblozay sa k gen la. Wi, gen espwa. Ou wè mouvman revolisyon ki kòmanse an desanm ane pase a, ki rive kote l rive a la. Ou pa wè, kòman w panse ke Ariel Henry pa rantre nan peyi a? Se pa paske nèg ap tire k fè Ariel pa rantre nan peyi a, non. Se pa paske sèlman pèp la te mobilize. Se blan an k wè l pèdi, li pa gen okenn kote, li rive nan yon enpas, li pa ka al okenn kote ak Ariel Henry. Yo fè Repiblik Dominikèn pa aksepte l. Yon bagay ki t ap fasil, Ariel Henry t ap debake Sendomeng, yo t ap pran yon elikoptè militè dominiken, yo t ap lage l lakay l oubyen nan biwo l. Bon. Se blan an ki retire Ariel Henry, jisteman, paske l bezwen rekipere mouvman an. Li pa vle mouvman revolisyon an, mouvman pèp la, rive kote pou l rive. E yo ede l, les traîtres de l'intérieur ede l, yo rive kote yo rive a, yo enpoze sa. Men, Alò, alò, nou menm tou ki t ap fè mouvman an, fòk nou konnen feblès nou, fò n wè kote n fè erè. Fò n wè kote ki sa pou n. Alò, se sa, se sa, se sa, senatè. Bon, maten an n ap fè yon dyalòg pou moun yo konprann de bagay, m vle yo konprann, pou n jwenn, pou n klè sou pozisyon pa w. Donk la, se sa. Tout batay yo ki mennen, popilasyon gon kote l rive, l dekouraje. Li dezole, li santi yo plonje nan yon regrè anpil fwa. Paske chak batay ki mennen anndan peyi a, alafen, se Leblanc ki deside kiyès l ap mete yon lòt sèvitè ankò. Kidonk nou poko janm mennen yon batay pou se popilasyon ki di yo se yo ki te batay e se yo k ap mete yon moun, se yo k ap chwazi kòman y ap fè l. Sa poko janm rive. Si kontribye a dekourajman total la. Lespwa, ki kote li ye la, nan kontèks konsa, chak batay ki mennen se menm moun yo ki pran batay la ankò. Lespwa l nan pèp la. Se pèp, jan m toujou di l depi n kòmanse a, se pèp la ki espwa. Se li k poko konprann. M ap bay yon egzanp. Tout bèl pawòl ou tande yo pale w de Jean Jacques Dessalines, de Henri Christophe, de Capois Lamort. Èske w konnen popilasyon nou te 450 000 nèg nwè an 1791? An 1803, yo, se a 200 000 nou rete wi. Plis ke 250 000 Ayisyen mouri nan batay pou yo di yo pa aksepte sistèm nan jan li a, yo kanpe, yo bay vi yo. Se pa Desalin sèlman non ki genyen batay la. Se li ki lidè a, men pèp li kanpe avè l e pèp li mouri pou sa l kwè. Donk plis ke mwatye peyi a, mwatye pèp ayisyen an mouri pou nou gen peyi sa a jodi a. Donk se 250 000 nèg ki sakrifye tèt yo sou 450 000 ke nou te ye nan epòk la pou mennen endepandans nou. Desalin ki te yon jeneral, ki te gen lame l, li te oblije mande peyizan yo ede l, pèp la ede l, e pèp la te ede l, li te reponn. Men pèp ayisyen fòk li konnen li pa sipoze ap dekouraje, se pou li poze tèt li kesyon, èske l pran responsablite l? Lè Tigwav kanpe, lè Okay y ap tiye moun nou, lè Jeremi on komisè polis ap tiye 6 moun, lè Wozo y ap touye moun, lè Wanament moun ap pran bal, nou menm nan rès peyi a, lè Bèlans kanpe nan Sidès, nou menm nan rès peyi a kisa n fè? Lè nèg Miragwàn yo ap tire sou yo, nou menm nan rès peyi a kisa n fè? Nou rete, n ap bwè byè n, epi n ap gade bèl bèl mèvèy. Nou pap kab chanje Ayiti si moun ap chita lakay yo pou ap gade bèl mèvèy. Mwen menm nan revolisyon mouvman nou mennen an, nou wè ke nou fè erè. Mwen menm mwen santi ke nou fè erè paske mwen sot nan peyi a, m te dekonekte lè m rantre 7 fevriye, m te kwè nan pwomès. De pwomès vèn ki te pwomèt mwen ke m t ap jwenn de nèg ki pou ban m sekirite ansanm ak pèp la pou m manifeste. Oh! Senatè! Alo? Alo? Alò, ou di la ou rekonèt ke ou fè erè, paske nan lojik ou te gen, ou te mize sou de moun ki te fè w de pwomès, de bagay ki pa respekte. Kisa w vle di? Ban nou detay sou pati sa, silvouplè. Mwen vle di, daprè eksperyans ke m fè deja nan peyi a, m pa t dwe konte sou pawòl moun si m pa verifye l. Ah bon? E m rive, monte sou plas Senpyè, monte sou plas Bwayen, pansan ke sa yo te pwomèt mwen yo m t ap jwenn li. Nèg selil de sekirite a ki pou vin sekirize e mwen e pèp la pou nou fè mach ki pou te libere Ayiti a. Non, èske lè w ap pale dajan Bsap yo? Men, nou pa bezwen espesifye kiyès. Men jodi a plis ke jamè mwen konnen pou n sove Ayiti, si pou mouvman an reyisi, fòk nou gon selil sekirite. Se sa k fè mwen menm, m met sa sou tèt mwen pou m pale avèk polisye, pou m pale avèk militè, paske se pa tout polisye k pa bon, se pa tout militè k pa bon, pou m pale ak ajan BSAP, pou nou wè kòman, pou m pale ak tout sitwayen tou ann Ayiti. Lè peyi a an danje, tout sitwayen, ou gen dwa patisipe. Pou wè, pou nou mete yon selil sekirite nan peyi a. Pou n akonpanye moun yo, pou n defann pozisyon n e pou n kanpe dèyè pozisyon n. Se sèl jan nèg sa yo ap konprann ke nou p ap jwe. Nou, ou konnen, malgre ou tande tout nèg konn ap pale, boule bank, boule peyi a, boule bagay. Yo pa okipe yo non. Mwen menm Guy Philippe ki k ap pwone yon revolisyon pasifik. Depi 4 fevriye, Ariel Henry ak vòlè l yo, yo met manda dèyè m wi. M gen manda pou konplo kont la sûreté de l'État wi. Ah bon? Ou gen manda dèyè w la? Depi 4 fevriye, Ariel met manda konplo kont la sûreté de l'État dèyè m wi. Bon, donk poukisa? Ah bon? Poukisa tout nèg ki t ap di boule, kraze, brize, k fè tout bagay, yo pa janm gen manda dèyè yo? Paske nèg sa yo pa t janm pa ajan sistèm nan. Yo te toujou ajan sistèm nan. Mwen menm k ap pale de lapè, de bagay, se mwen yo bay manda. Paske se mwen ki ènmi an. Donk, la, èske n ap pale de manda ki te enplike, gen Rosemond Jean ki te ladan, de lòt gwoup ki te ladan, ou menm tou? Se menm lo sa a? Manda Arab, mwen menm, Rosemond Jean, tout moun yo sistèm nan panse ke se. Ayayayayay, se sou WhatsApp n ap fè entèvyou a, dirèk la ekstrèmeman difisil. N ap oblije jere jan n ka jere, men entèvyou sa se enpòtan, se yon dyalòg. Pou n defann. Senatè, a, nou te pèdi w, nou te pèdi w sa k yon ti tan. M pa konn si w ka reprann dènye mo yo pou nou, tanpri. Mwen menm se sa k fè m ap mande tout moun, tout moun ki kwè nan Ayiti, ki vle Ayiti. M ap remèsye tout moun ki te ede revolisyon an rive kote l rive a la, ede ouvè je pèp la jan prezidan Jovenel te kòmanse fè l la. N ap di yo batay la se pa pou n dekouraje, se pou n kontinye. E m di ke li plis ke nesesè pou mouvman pou libere pèp ayisyen an nan sa l ye a, mete sou pye yon selil sekirite. Yon selil ki pou defann lidè mouvman yo e pou defann pèp ayisyen an lè l pran lari. E nan selil sa a, nou konte sou polisye serye, sou militè serye, sou BSAP serye, sou pèp ayisyen konsyan ki vle chanje bagay yo. La, èske n ka di kontwòl selil sa ap sou ou dirèkteman, piske w sot di l ou gon, ou te fè yon erè, ou regrèt sa, jan ke sa batay la te fèt la, ou te konte sou de moun ke w estime, bon, èske n ka di trayi oubyen te lage w pou kò w? Non, moun yo pa trayi m. M pa pale de trayizon. Se ke moun yo te pwomèt sa yo pa genyen. Ah bon? Moun yo te pwomèt sa yo pa genyen oubyen yo te panse yo te kab jwenn, yo pa jwenn. Sa vle di se lè w rive Petyonvil la, lè tout moun te wè w sou plas Senpyè a, se lè sa a ou vin rann ou kont ke ou pou kò w? Se lè m sou plas Senpyè, m sot sou plas Senpyè, m al nan baz kote m ye a. Lè m rele, epi nèg yo di m pa gon moun. Se nan sa m pran e BSAP yo mouri an. Podyab. Ah non, ah non. Donk se pa anyen. Se yon batay pou libere peyi. Li gen sa ladan l, li gen risk, li gen sakrifis ladan l. Men fòk nou avanse pi byen semèn sa a. Fòk nou asire n ke selil sa a egziste vre. E la se ou menm k ap moute selil la? Wi, mwen menm pèsonèlman m ap mete yon selil sekirite, men sa k fè m ap pale ak polisye, m ap pale ak militè, m ap pale ak tout Ayisyen ki konsekan ki renmen Ayiti, pou nou konprann nesesite pou nou gen yon selil ki pou sove Ayiti. Paske si nou nan chita, n ap pale, n ap ranse, n ap sezi wè Dominiken rantre nan peyi a. N ap pale, n ap fè ti manifestasyon, Dominiken ap ret la. Donk se Ayisyen ki pou nou met tèt nou ansanm, sispann chita lakay nou epi ap kite se Tigwav, tout tan se Tigwav, tout tan se Jeremi, tout tan se Wanament, e lòt kote yo, kote n ye? Kèlkeswa kote w ye a kòm Ayisyen, se pou pran pozisyon w. E pou fè sa w pou fè pou peyi w, pou avni peyi w. Kòman w konprann nèg yo di w yo pral ede nan rantre lekòl, yo pran konbyen milya de goud nan bidjè nou, yo pral voye l pa kòman kach. Bon, si nèg sa yo pran 100 mil, 50 mil, yo chak, nou deja konnen dwèt yo long. Yo pran 50 mil kat Digicel, yo fè WhatsApp yo, kòman n ap konnen? Kiman n ap konnen kòb la ale? Bon, nou abitye wè bagay sa yo deja. Genyen 3 milya de goud jiska prezan anpil moun ap poze kesyon sou li ki te disparèt sou Ariel Henry. Gen 26 milya 600 milyon de goud sa, bon, ke moun pa wè ditou tras li. Donk la, nou abitye wè fim sa yo deja. Ah, se yon fim. Apèl mwen an jodi a se pou lapolis. Se toujou difisil. Se toujou. Li pa nòmal pou lapolis ap kontinye tire sou pèp la, ba yo gaz lè pèp la ap defann bagay k ap bon pou polisye a. Nèg yo, se sa k fè Thomas Sankara di w, yon polisye. Ayayayayay pou maten an la nap. fè yon entèvyou, se yon ti dyalòg tou piti avèk senatè a, men se nan yon sitiyasyon kominikasyon trè, trè difisil. Senatè, nou rejwenn ou, nou te pèdi w. Wi, m ap di w ke li pa nòmal pou polisye a ap tire sou pèp li, lè pèp li ap manifeste pou yon chanjman k ap bon pou pwòp. Oh my God. Bon. Èske n pa ta eseye dirèk? Ban m yon ti tan la. Se trè konplike. Pa bliye ke n ap fè yon ti pale tou piti avèk le sénateur, l'ancien sénateur élu de la Grand'Anse, sénateur Guy Philippe, e s on dyalòg pou listwa e laverite, ansanm de bagay n ap gade la. Men senatè a deja di de gwo bagay ke nou pa t konnen, wi. Donk, 7 fevriye a la, 6 fevriye ki sot pase a, senatè a te lage pou kò l. Te lage pou kò l. Se yon gwo 6 fevriye a, wi. Men wi. Se sa wi, senatè a di nou la. Sa vle di se lè l rive anlè a, tout nèg ki te pwomèt ajan, te pwomèt polisye, tout nèg, tout nèg mawon. Tout nèg kraze rak. Misye wè l pa gen ekip avè l wi. Oh, senatè a lage tankou yon jeneral san twoup. Se yon aveu ke senatè a fè maten an, se yon erè grav de sa part. E li regrèt sa. Maten an, li fè deklarasyon an, bon, sou antèn Radyo Tele Klè, nan mikwo Verite. Sa k te pase a, èske l estime ke l te trayi? Bon, li pa vle itilize mo trayizon an. Li pa vle itilize mo trayizon, men sa, bon, èske n pa ta konsidere l kòm trayizon? Bon, nou rejwenn senatè a. Senatè Guy Philippe, nou rejwenn ou. Alo, wi. Bon, e la nou sou chapit la, se vre ke n ap fè entèvyou a e trè trè difisil maten an la, paske dirèk la li difisil pou nou jwenn ou. La se kesyon rezo telefonik yo. Alo, kèt, nèg yo ap. Alo, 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 m avèk ou, m avèk ou, ou tande m la? Donk se trè difisil n ap fè egzèsis la maten an, men n ap gade kòman n ta kapab. M pa ba w manti, gen plizyè reyaksyon k ap vin jwenn mwen la sou cette grande révélation ke w fè maten an sou sa k te pase le 6 février 2024 nan batay ki t ap mennen pou te, sitou kapote rejim ki te la avèk Ariel Henry. Donk ou estime ke ou menm ou te rive nan Pòtoprens, ou rive sou plas Sen Pyè, ou vizite moun yo, ou gentan pale avèk yo, e la nou sonje te gen yon gwo mobilizasyon, just Guy Philippe te just parèt, te gen yon kouri nan Petyonvil, mwen m te la sou Dèlma m gade moun ap mobilize anba, lè w gade sou wout lòt bò a e Mackenton bagay la t anraje, lòt vil yo te pran, bagay la te vin. Pa t gen mwayen menm pou bagay sa pa t fini avèk yon rezilta, yon bagay ki ta pral pase kanmenm. Se lè w rive e w rann ou kont, jan w di l maten an la, se ke w regrèt ki te pase, ou rann ou kont ou te poukò w, tout moun ki te pwomèt cellule de sécurité, tout moun te lage w poukò w. Jan m di w la la, m pa di se trayizon l ye non. Mwen di ke moun yo, yo potko prè yo menm. Yo genlè t ap jwe, yo genlè panse m t ap jwe, yo genlè panse m pa t ap vin Pòtoprens, yo t ap pwomèt mwen de bagay pou yo menm, ke yo pa t ap bezwen ban m paske m pa t ap vini. Men se paske yo pa konnen m. Si m di m ap fè yon bagay, m ap fè l. Mwen di m ap vini, m ap vini. Menm si pou m ta pèdi vi m pandan m ap eseye vini an. Men malerezman, ekip la pa t pre. Men sa pa anyen non, m pa kritike moun, m p ap kondane moun. M pa konn reyalite ke yo t ap viv ki fè yo pa t kab fè l la. Alò, kisa w ka reponn pou de moun ki gen dwa di w se t on pyèj? M p ap rantre nan sa, paske m pa konn si se sa l te ye. Epi sa pa enterese m tou, kèlkeswa sa l te ye a. Se ann avan pou n ale, se devan pou n ale. Sa k fè jodi a, mwen di, fòk polisye serye yo, militè serye yo, pran responsablite yo devan peyi yo k ap depafini. Nou pa ka ap pale de Desalin, ap pale de Ak de lendepandans, epi pou n ap sal on peyi konsa. Pou n ap kraze on peyi konsa, pou n ap kite menm Dominiken bezwen vin la sou teritwa nou. Pandan ke nou gen ti Jamayik ki la, ti Bahamas k ap ban n lòd, ti pil ti bagay sa yo k ap ban n lòd. Tout tan. Li lè pou Ayisyen, mwen yè reprann eskanp figi l, sispann chita lakay nou e fè bèl analiz, epi nou pa janm fè anyen. Se 12 komin sèlman ki te kanpe. Ou mèt konte yo wi, nan mouvman kont Ariel la. Si yo pa t Gonayiv, e ki bò ankò? Wanament, ki bò ankò? Tigwav, Grangwav, Miragwàn, Okay, Pestel, Jeremi, Wozo. Konbyen vil ou konnen ki te kanpe nan peyi a? Bèlans. Konbyen komin ki te kanpe? Konbyen moun ki te patisipe? Men yo chita, y ap gade, y ap fè nouvèl. Mwen menm, m pa vin fè pyès sa. Alò, pou Pòtoprens lan, nou k ap temwanye ke moun yo te pare. M pa konnen pou sa k ta pral pase 7, 6 fevriye, m gen dwa pa dakò avè w la, senatè. Moun yo te pare. Se kote, Pòtoprens se kote ki te pi prepare. Vwala, sa m te wè a mwen menm, 6 fevriye lè w fin parèt sou plas la. Moun ki nan Pòtoprens yo. Se sa k fè lè m t ap desann Kanapevè jou 7 fevriye a, tout bagay t ap fini. E ènmi an konn sa. Se sa k fè l voye yon M50 kanpe nan zòn kote m ye a. Yon M50 wi. Pandan ke sa yo di yo pa gen zam pou yo konbat banditis wi. Mwen menm sèlman k nan yon zòn, nan zòn Petyonvil, yo voye yon M50 avèk yon detachman pou yo asasinen m. Paske yo te gentan gen manda konplo kont la sûreté de l'État avèk vagabon parèy yo nan sistèm jistis la. Bon. Kidonk, aktyèlman la, ou gen yon manda dèyè w, konplo kont la sûreté intérieure de l'État. Ki demach, ki pouswit jidisyè yo avèk avoka pa w? Ki demach m pral fè? Ki konplo Ariel? Ariel la? Leta Ariel la la ankò? Ah, amwens ke se yon kontinite leta Ariel la. M pa konnen. Alò la, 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 li rete yon manda kanmenm. Antouka, avoka m la, m gen avoka, sa se djòb yo, se pa djòb pa m. Ke avoka m fè travay li. Men, sa p ap ni ralanti ni bagay mouvman pou n fè pou peyi a. Ankò yon fwa, m lanse yon apèl bay tout Ayisyen, ke isit la, ke nan dyaspora a, pou nou mete sou pye yon selil sekirite pou n akonpanye pèp la e pou tout Ayisyen pran responsablite yo. Sispann plenyen, sispann di men kijan m ta renmen l, o m ta renmen vin fè vakans Ayiti, o yo vòlè kay mwen, yo vòlè tè m. Wi, fòk bagay sa yo chanje. Men wi, nou menm tou, chak grenn Ayisyen nou gen responsablite nou pou n kanpe anfas sa k ap fèt la la a. Kanpe pou n di non. E ki pi bèl jou pou n ta fè yon mouvman anraje nan tout peyi a ke 17 oktòb? Ki pi bon jou pou nou fè anprè a, pou n di anprè a yo te touye w jou sa a, jou sa a nou menm pèp ayisyen nou resisite w? Ki pi bon jou? Bon, la, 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 s on anons wi ou fè la? S on anons w ap fè la? Non, se yon demand m fè a pèp la, a pèp ayisyen an. Li menm si l vle, li kab rezoud tout bagay wi. Tande, nèg yo fè yon jan, yo gate peyi a. Boujwa kowonpi yo, oligak kowonpi yo ak klas politik la, nenpòt sa y ap fè ak pèp la, se voye kòb pou pran kantite rara, pou pran bann. Ou pa kab mande pèp la sòti si w pa gen kòb pou bay pou rara ak bann. Ki peyi n ap fè la a? Sa vle di pandan m ap defann ou, m ap bay vi m pou ou, m di w m pre pou m mouri pou ou, men pou w pran lari pou w vin batay pou pwòp enterè w ak enterè pitit ou, fò m bay kòb pou bann, pou rara, kote m ap jwenn li? Bon, nou konnen, nou konnen pou, pou, pou moun fè manifestasyon kòman bagay yo ye. Se lajan wi. Pèp la, li menm li pran responsablite l. Espontaneman. Pou sot nan lari a e reklame sa l vle. Si 17 oktòb tout peyi a, kèlkeswa kote w ye a la, pa gen afè de ki chèf dekip oubyen manman baz non, ou pran lari ou di fòk sa chanje, nou kab chanje l nan on grenn jou. Donk ou anonse l maten an la, ou anonse l senatè, senatè ou anonse l 17 oktòb, ou anonse on grand mobilizasyon sou teren an. Guy Philippe ap atè a. Non, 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 se pa mwen k ap òganize l. 17 oktòb mwen mande pèp la. Li kab, li gen fòs pou l fè l. Men si sèlman tout pran responsablite yo. Menm si 10 pousan ayisyen pran responsablite l. Menm si 10 pousan ayisyen pran lari sa a 17 oktòb e reklame chanjman e montre ke moun ki reprezante sistèm sa a ke nou p ap jwe avè yo, w ap wè si peyi a p ap chanje. Alò, m gen dwa dakò avèk ou, ou di pèp la, ou di pèp la, men kanmenm moun y ap tann ke, senatè, ou di, m gen dwa dakò avè w, ou di pèp la, pa imilite de lòt bagay, men kanmenm tout moun ap tann Èske lidè a Guy Philippe ap sou beton an avèk yo? Konbyen fwa m di pèp mwen m ap sou yon beton pou m pa la? Lè m te di m ta pral Pòtoprens lan, m ta pral Petyonvil pou 7 fevriye a, tout moun te di e pa vre wi. M pa parèt, m pa t la, m pa riske vi m, m pa manke mouri, m pa gen nèg pa m ki mouri, jiskaprezan gen ki nan prizon ilegalman. Donk 17 oktòb la w ap la? Jodi a mesaj mwen se pou pèp la, prens lan di w, jodi a se pou polisye. Thomas Sankara te di w on polisye san fòmasyon politik se yon kriminèl. Nenpòt ki jou l ap tounen yon kriminèl. E se sa lapolis nasyonal Dayiti ap montre nou ke la. Lè pèp ou ap manifeste pou chanje peyi, pou pou peyi w soti anba lòd anbasad amerikèn, ou ba l gaz, ou tire sou li, ou se yon kriminèl. Pa vin di m wi se travay teknik mwen, yo ban m lòd. Non, se pa vre. Fò w gen fòmasyon politik. Fò w kab fè yon analiz. Peyi w bezwen w, pèp ou bezwen w. E si w pa fè l, si w tire sou pèp ou, ou se yon kriminèl. E la ou pale maten an de erè, de regrè, alò regrè ke w genyen, erè ke w panse ke w te fè nan dat 6 fevriye a, nan rantre w soti Lèzetazini pou vini an Ayiti, mobilizasyon ki te lanse a. Sekirite pèsonèl mwen ak sekirite pèp mwen sou kont lòt moun. Erè ke w te fè se kite sekirite pèsonèl ou ak sekirite pèp la sou kont lòt moun. Ou regrèt sa maten an? Janm fè erè sa ankò. Ou pap janm fè erè sa maten an. Bon. Mèsi. Bon, nou gen Mackenton avèk nou la, bon, ki avèk nou nan studio. Mackenton Civilma, sosyològ. N ap fè yon ti reyaji avèk ou. Senatè, m salye ou e m kontan tande w maten an. E kòm ou di ou p ap kite e sekirite, se erè w te fè ou konsidere kòm yon erè, lefètke w te lage sekirite tèt ou ak sekirite pèp ou sou kont lòt moun. Ò, ou mande pèp la pou l pran responsablite l. Bon, se pa, ou pa t menm bezwen mande l sa. Se a pèp la de pran responsablite l nan sa l ap viv la. Èske pou 17 oktòb la, si pèp la reponn, li di l ap reponn, anons yo moutre ke l ap reponn, tandans lan nan lari a moutre l ap reponn a responsablite sa, apèl ou fè pou 17 oktòb la. Kote se, sou kont kiyès sekirite l ap ye kounye a? Paske w di ou regrèt ou te lage l nan men de lòt moun. Sekirite a, si pèp la sòti, lè sa w p ap menm bezwen gen okenn lòt estrikti. Pèp la pou kont li ap kab bay peyi a sekirite, bay tèt li sekirite. Se pèp la k pa konn ki fòs li. Si 10 pousan ayisyen sèlman soti, epi tout sa ki reprezante sistèm nan, fò n fè l konnen n pa nan jwèt avè l non. Nou pa nan ri avè yo ankò non. Se avni pitit nou, avni peyi n ki an je la. Fò n pa nan ri ak nèg yo. Fòk yo konnen e pa jwèt ankò. Pa gen jwèt. Sa vle di. Si pèp la pran lari a 10 pousan, tout bagay ap fini menm 17 oktòb la. Menm a 10 pousan. Sa vle di, si pèp la repete 2003, lè sa l sekirite l li ka reponn li? Depi pèp la vle fè mouvman an vrèman vre, li sou sa. Non sèlman l ap fè l, e l ap jwenn yon pakèt lòt moun ki te pè k ap soti nan twou yo pou vin fè l avè l. Men fòk pèp la bay, montre ke l sou sa. Ankò yon fwa mwen di n, nou pran endepandans nou se paske 250 mil Ayisyen bay vi yo pou sa. Se 450 mil sèlman n te ye, 250 mil mouri pou yo ban n endepandans nou. Yo di ak ki fyète ke n ap pale de ak de lendepandans, nou pale de bèl fransè, bèl rans, ke wi. E nou menm sa n ap fè pou n asire n ke eritaj sa nou pa pèdi l? Èske w pa panse senatè se sa k fè e minis enteryè, minis ki ministè regalyen ki ta dwe ap konbat gang oubyen banditis ki gen la nan katye popilè yo, se pa pou anpeche pèp la revòlte, pran lari, jan nou swete l la, paske se yo ki nan katye popilè yo, ki fè yo kenbe l, y ap ba yo, y ap ba yo, y ap ba yo tete, y ap ba yo ti tap pou yo fè yo dodo, pou yo kapab. Eta dijans tou. Bezwen rezoud, nèg yo pa bezwen rezoud pwoblèm ensekirite. Nèg yo gen nenpòt 50 machin blende, 50 bagay, si yo te vle. Yo pa t kab libere wout pou sid rantre nan lwès. Yo pa t ka libere pou nò rantre nan lwès, pou Plato Santral rantre nan lwès. Nèg yo pa sou bann sekirite. Nèg yo pa gen okenn plan pou sa. Nèg yo se enstabilite a k bon pou yo, pou yo kontinye vòlè, piye ti sa n genyen nan sousòl nou. Se sa y ap fè. Pa panse moun yo vin ede nou. Moun yo vòlè yo vin vòlè e se vòlè y ap vòlè. Alò la, fas a tout konsta sa yo, yonn nan bagay ke nou retni maten an nan tout deklarasyon w fè, ou regrèt ke sa k te pase nan batay ki te mennen rive 6 fevriye a, e ou te lage sekirite pèsonèl ou sou kont de lòt moun e sekirite pèp ou sou kont de lòt moun. Jodi a, senatè Guy Philippe konsyan de tou sa, se ou menm k ap monte pwòp selil de sekirite pa w. Wi, m ap asire m ke lè m nan lari a, m gen sekirite e pèp k avè m nan gen sekirite. E pèp la tou, si l konsantre l, si 10 pousan soti, nou p ap menm bezwen sa ankò, pèp la ap pre, l ap kab bay tèt li sekirite depi n pa nan griyen dan avèk moun k ap travay pou blan sa yo pou kraze peyi a. Se nan griyen pou n pa nan griyen dan avè yo ankò. Se pou n di yo nou konprann sa k ap fèt la, se pou nou di yo nou vle viv tankou moun, nou vle viv avèk dignite, nou menm Ayisyen nou pran responsablite nan men e n ap fè l. E nou ka fè l. La, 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 moun yo vle wè Guy Philippe ke yo konnen an, wi. Maten an, se Guy Philippe yo konnen an. Bon, ki pa pè chay. Lè w deside ou anonse batay sa pou mwa doktòb sa, ou klè sou li, se yon lòt bagay. Mwen menm, m pa vin la pou m defye moun, m pa vle la pou m fè awogans ak moun, m pa rayi okenn moun, m pa kont okenn moun, m pa kont ni loksidan, ni Lachin, ni Larisi, m pa gen ènmi. Sèl sa m mande se pou pèp mwen kab viv byen, avèk dignite. E si gon pri pou nou peye pou nou ka rive sa, fò n peye l, pèp ayisyen. Fò n sispann kapon. Ou klè sou sa? Sispann chita lakay nou ap pale. Fè sa n kab fè a. Si le 17 oktòb, nou di n renmen Desalin vre, yo te touye l 17 oktòb la, ann resisite l 17 oktòb sa a. Donk la mobilizasyon jeneral, tout ekip pa w la, nou konnen fren, gen tout, nan tout depateman yo, genyen Revèy Nasyonal, se lòt branch ke w toujou itil. La se tout ekip pa w ki deja mobilize pou sa, ke w ap pale maten an. Wi, m pale sa avèk plizyè moun nan ekip pa m yo. E nou gen pou n fè plizyè lòt rankont ankò, nou gen pou n pale, nou gen pou n fè sa gen pou n fè pou n fè bagay la vin tounen yon reyalite, yon reyisit. Men jan m di w la la, tout siksè mouvman an, se nan men pèp la li ye. Si w chita lakay ou, w ap tann pou w ap wè konbyen moun k ap pase. P ap gen moun, paske ou menm ou chita lakay ou, lòt pral fè menm jan an. Si ou menm depi le 16 nou tout met nan tèt nou, demen m ap nan lari a, demen m ap sou beton an. E nou menm ki te konn di, nou p ap met zam nou sou pèp nou ankò. Ke zam nan n ap vire l sou moun ki te ban n yo a. Mikro Verite. Poukisa pèp la pa janm wè sa? Poukisa m pa wè sa? Bon, e, senatè, si m ap poze w yon kesyon ki yon ti jan parèt difisil, wi, m panse w ap ka reponn paske de pa e de eksperyans ou. E nou konnen 17 oktòb la se yon gwo dat e aktyèlman la genyen non reprezantan pitit Desalin nan ki enplike nan de bagay e y ap fè tout manèv. E si yo ta vin kanpe, yo di yo vin ede w, vin kanpe bò kote w pou ede konbat pou pèp la libere, ki ap pozisyon w? Tout moun ka fè erè nan lavi a. Se vrè ke si se pa t yon seri de moun ki te trayi mouvman revolisyon an, bagay yo pa t ap kote yo ye a la. Nou pa t ap gen tout eskandal sa yo e peyi a pa t ap nan twou ke li ye a la. Se vrè ke nèg yo, nan trayi peyi a, yo sal figi Desalin. Yo sal figi Ayiti, yo vann souverènte nou. Men c'est aussi vrai ke nenpòt moun ka regrèt sa l fè e vin dans le droit chemin. Nou menm k ap pwone mouvman sa, nou menm ki di n ap fè l la, se nou ki pou met gadfou pou pli jamè okenn nèg pa ka rantre nan mouvman an vin tòpiye mouvman an ankò. Ah bon? Bon, la maten ou pa sèlman regrete ke ou te lage sekirite w de lòt moun, men kanmenm se menm bagay la, gen de lòt moun ou pran kou nan men yo ki kraze bagay la nan men w. Tande, nou batay pou sove yon peyi, pou revolisyon nan yon peyi kote mizè a rèd konsa, kote tout dezòd sa ap fèt, w ap toujou jwenn moun ki vann nanm yo. Vant ayisyen an mou. Vant anpil moun mou. Daprè ou menm, polisye a lè l sòti ou wè l ap tire sou pèp la nan lari a, li pa vle pèp la manifeste a. Li konnen pèp la, sa pèp la ap mande t ap bon pou li wi. Men yo tèlman nan mizè podyab. Lè yo di y ap ba yo yon prim de risk oubyen yon mwa anplis, yon katòzyèm mwa, yo prè pou yo touye manman yo wi. Se lamizè ki fè sa. 7 oktòb la m ta mande yo pou yo sispann fè sa. Tout moun, ke se bandi an inifòm oubyen bandi pa an inifòm, zam nou nou pa kab pwente l sou pèp nou. Si nou di nou regrèt zak nou konn fè, bagay nou konn fè, li lè li tan pou l pwente sou moun ki te ban nou l yo. Antouka, lobjektif klè pou n ka fini senatè de batay sa k ap lanse 17 oktòb la, kote w vle rive egzakteman? Alo, alo, ou tande, ou avèk mwen? Lobjektif klè de batay sa ke w lanse la pou rive 17 oktòb la, ki kote w vle rive egzakteman? Pou pèp la li menm pran responsablite l, pou n pran pouvwa a e pou n transfòme Ayiti. Pran pouvwa. Paske nou p ap kab transfòme l san pouvwa politik la. Fòk nou pran pouvwa politik la pou n transfòme Ayiti. Bon, ou fin pale la, senatè. Bon, m panse w di tout bagay. Mèsi, senatè Guy Philippe. Pa gen pwoblèm, brother pa m. Anfòm. Bye bye. Bon, m panse tout bagay di. Kounye a la, m panse moun ki fè move wout yo, li rete pou yo ranbouse le chemen. La, se son entèvyou.